Hello guys, it's your girl Miss Camietta, lesson box with me today. Jodi a m vin ouvri avèk nou yon cheve ke m vrèman renmen anpil guys, yon headband wig. I love this wig you guys. Cheve sa, ou p ap bezwen anpil travay pou soti. Si w gon soti ou pral fè la rapid, ou just ranje tèt ou, mete l nan tèt ou, epi sa w tande a la, ou tou pare. Mwen tèlman renmen cheve a, teksti la tèlman, li non sèlman li byen prezante, li vini ansanm avèk cap li, li vini avèk lashes pou ka mete, make sure ke ou nice, and then li vini ansanm avèk headband bay pou mete devan tou. Ou ka mete yo jan w vle, ou ka kite l ansanm avèk band ki nwa la, oubyen ou ka mete lòt yo voye ansanm avèk li a. Cheve a vrèman bon, li vrèman soft. Oh my goodness, guys, look at this baby, look at this. M t ap eseye fè baby hair, m bay vag paske m wè m pa ka fè l. Ok, gade, m pa gen anpil cheve devan tèt an timoun. M pa gen anpil cheve, but come on, li bon kanmenm. Menm si li pa vrèman, vrèman bon. At least m fè efò. Pa de goumen m pa goumen avèk bagay sa yo la timoun. Anyway, cheve a ki esansyèl la, si m vle m mete l ansanm avèk li, wè lè l ansanm avèk li, li vrèman nice. Ni avè l, ni san li. Look at this. Ou gentan pare. Just fè baby a, gade cheve a, gade teksti cheve a timoun. Oh my goodness, I love this hair. Yes. Oh my goodness. Si ou gon soti prese ou bezwen fè avèk mennaj ou, cheve sa se pou ou. Oh my goodness, m te bliye mete spray. Bye bye.